Mari w? Ya. Ou mèt ale. Ya, e ale m prale wi. Ou mèt ale! Ki konpòteman sa menm? Epi l sanwont. Nan kafou 3 a nou gen pou n kwaze la. Ki kafou 3 a? N ap kwaze. Tout moun ap pase nan kafou 3 sa wi, sa k genyen? Tout moun ap pase. Monchè lanmèd. Mwen avè w pou lòt moun. Alo vouzan, lanmèd. Waw, m gentan gen kèlke minit m ap ye la wi. Bon se demwazèl la pap gentan rive. Antouka, m ap retann toujou. Aldi men mwen. Sa w gen w ap pede rele m konsa? Oh ma chérie, m te tèlman anvi wè w e se m gen plizyè bagay ke m te anvi pale avè w. Se sa k fè m te anvi, m t ap rele w konsa. Ou va eskize m si sa deranje w chérie, paske m te tèlman bezwen pou m pale avè w. Se youn nan rezon ki fè m t ap ensiste w konsa. Paske si m santi m nan reyalite a deske w anfas mwen kounye a, sa ke m anvi di w la m pral di w li. Ou se yon bo palè wi, kidonk ou ka powèt wi, sa k pase? Non. M pa anvi mete m nan pozisyon sa. E deja si m t ap youn nan moun sa yo, se inik moun ki t ap pa kòb m li devan m pou li. Ban m di w byen, ou wè tout sa w ap di m yo, kenbe yo pou ou tande, pa deranje m konsa. Kote cheri, kisa ke w pa renmen nan mwen? E deja pou mwen menm, lè m bò kote w, m santi m gason, m santi m anfòm, m santi m byen. E se sa k fè bò kote w m santi m ta pase tout tan m.